Radyo Televizyon Sakrifis an dirèk depi Konplèks La Pwovidans. Nou konn sa l ye depi nou di Konplèks La Pwovidans. Jodi a se 5 an anivèsè Konplèks La Pwovidans. Se yon gwo gala ki la, gen anpil gwo atis ki deplase sot Etazini ki vin nan gala sa. Jodi a nou avèk youn nan patwòn k ap jere La Pwovidans ki ap travay de konsè pou ke lokal sa, pou ke klèb sa, pou ke platfòm sa ka desèvi kominote a e tout etchemay nan kominote a. Donk, nou vin la pou n fè yon ti prezantasyon tou kout paske nou pa gen tan, nou pral monte talè. Epi, bon, jodi a, nou an dirèk sou radyo a. Kisa ou ka di nou vrèman brèf de 5 an La Pwovidans? Alò, se te yon senkyèm anivèsè, 5 an ki pa t fasil reyèlman, poutèt kovid ke nou pase, men nou kanpe, nou la toujou, e nou bay Bondye glwa, sitou paske nou la. Donk, nou fè anpil, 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 anpil evenman, anpil moun vin aprann, paske avan, lè nou panse a Pwovidans, nou sonje se te ansyen Kristina, e ke kounye a, se kòmsi kounye a, Pwovidans lan fè non li, li fè plas li kounye a. Jodi a, mwen wè anpil kominote afriken, e latino, mwen wè arab. Jodi a, kisa ki fè tout kominote sa yo kapab vini nan yon gala Konplèks La Pwovidans? Paske nou akeyi anpil, anpil kominote, nou ouvè a tout kominote. Nou resevwa sitou bokou, anpil Afriken, anpil Kongolè, anpil Kamewounè, anpil Magreben. Donk, kounye a, nou, se kòmsi yon fason pou nou menm, pou nou remèsye yo pou tout tan ke yo pran pou avèk nou. Bon, oditè, oditris Radyo Televizyon Sakrifis, ou konnen nou pa gen tan, nou nan yon gala. N ap rekwaze nan yon pwochèn videyo avèk la madam ki pral ban nou plis detay sou 5 an Konplèks La Pwovidans. N ap pale yon lòt fwa. Mèsi. Mèsi.